nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li fin rele m, li di m, o m pa ka tann lendi non. O nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre. Ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m gras la non. Fè m gras la, se sèl ti sè m gen. Silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, mwen pote kòb la pou li. M di enben oke prensès. M ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl, lise Jak Woumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a mennen men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh prensès mwen an. Ma chérie, m ap pote. M mèt manyen l. Kite m, kite m fon, kite m fon. Ban m fè foto prensès mwen non. Sèl li m genyen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. Wi. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye l. Wi, yo tiye l. Ou rantre nan chan an. Ma princesse mwen, ti sè m. Li gen 22 zan. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li fèk sot konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo.